good morning, good afternoon, bonjou, bonswa. Sa pral depan de lè w ap gade videyo sa. Jodi a m antre lakay nou avèk yon leson ki vrèman enpòtan, kòman pou nou di jou yo an anglè. Kòman pou nou konnen konbyen jou ki genyen nan semèn nan. Ok, thank you for watching. Let's get started. The title is Days of the Week. The title is Days of the Week. Pou nou poze kesyon, nou konn kòman pou nou di. Se, How many days are there in a week? How many days are there in a week? Pou nou reponn, se kòman n ap di, There are seven days in a week. There are seven days in a week. Suggest. Kisa mwen di nou pou nou poze kesyon se kòman, konbyen jou ki genyen nan semèn nan? Pou nou reponn n ap di genyen 7 jou nan semèn nan. Tel que, ann ale. Kisa nou wè m fè la? Nou wè mwen ekri jou yo, m kòmanse yo avèk yon ekriti wouj, ki vle di mwen capitalize jou yo. Piga nou janm bliye, lè n ap ekri jou yo, toujou capitalize. Started with a capital letter. Sonje m te montre nou nan leson ki te gen avan an. Capital letter. Nou capitalize the day. Ok. Let's repeat together. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday. Nou wè Wednesday, se Wednesday. Thursday, Friday, Saturday. Ok? Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Ok? Kisa? Se Sunday, dimanch, Monday, lendi, Tuesday, madi, Wednesday, mèkredi, Thursday, jedi, Friday, vandredi, Saturday, samdi. Ok? Pou nou poze kesyon, ki jou jodi an? Kisa n ap di? What day is it today? Ki jou jodi an ye? What day is it today? What day is it today? Kisa n ap fè? N ap di it's, si jodi a ye madi, n ap di it's Monday. Si se dimanch, n ap di it's Sunday. Oswa nou di today is Sunday or Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Depi yo, depi wè nou, n ap poze kesyon, n ap di, what day is it today? What day is it today? Kisa n ap di? It's Sunday, Monday, Tuesday. Sa pral depan ki jou jodi an ye. Yon brèf revizyon. Nou wè lè n ap poze kesyon, timoun, nou di, how many days are there in a week? Kisa w wè m fè? M pote yon question mark. Question mark. Yo rele li pwen entèwogasyon. Depi nou wè question mark, ki se pwen entèwogasyon an, nou gentan konnen se yon kesyon. Ann ale, how many days are there in a week? Ok? Pou nou reponn, n ap di, there are seven days in a week. Kisa nou wè m mete? M mete yon pwen, ki vle di period. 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 Yon pwen se period. Sa se question mark, pwen, period. Ann ale, m pral ekri l pou nou. Question. Question. Mark. Question mark. And period. Ok? Period. Se pwen. Question mark se pwen entèwogasyon. Ok? Question mark, pwen entèwogasyon. Period se pwen. Ebyen, pou nou fè kesyon, lè n ap fè kesyon, nan fen fraz la, nou sipoze mete yon question mark. We have to put a question mark. lè nou ap reponn fraz la afimatif, nou sipoze mete yon pwen, we have to put a period at the end of the sentence. Ebyen, n ap fè yon dènye revizyon. Days of the week. Repeat after me. Days of the week. How many days are there in a week? Repeat. How many days are there in a week? There are 7 days in a week. There are 7 days in a week. Okay? Subjects tèl ke Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Vrèman enpòtan pou nou konnen jou yo an anglè. Pou poze kesyon, kisa m di nou? What day is it today? It's Sunday. Sa pral depan. It's Monday. Ok? It's Tuesday. It's Saturday. Ok? Nou gon lòt jan nou ka reponn. Today is Sunday. Today is Monday. Today is Tuesday. Se vrèman enpòtan leson sa ke mwen pot pou nou an. Mwen espere ke nou enjoy li. Pa bliye abòne, pataje, epi thank you for watching. Mèsi.